Frè m ak sè m yo, ke Bondye beni nou. E jodi a m bezwen fè yon ti pale avè w, n ap pwofite moman sa pou n pale de imaj sa ke n ap gade la. N ap gade kòman y ap retire yon sèkèy nan yon kav. Anndan sèkèy sa gen yon moun ki te konn ap move menm jan avèk moun nan k ap retire sèkèy la, ki te konn ap travay, ki te konn ap pale, ki te konn ap fè tout sa l te konn ap fè menm jan mwen menm avèk ou menm n ap fè l jodi an. Aprè yon tan, kòm nou tout prale menm kote a, nou tout ap pase menm kote a, li vin mouri. Epi, n ap gade la, nou wè menm bwa a li menm li rezistan pase lòm nan. Paske omwen, yo jwenn yon mwayen pou yo kenbe bwa a, pou yo retire l nan kav la. Men w ap gade anndan sèkèy la kote imen an te kouche an, ou pa wè anyen. Kisa w wè? Pousyè, fatra, epi ti zo, zo moun nan. Èske w pa wè nan moman sa a l ta bon pou fè yon repanse ak lavi w? Èske w panse jan w ap viv la, èske w santi ke ou prepare aprè kò w fin tounen nan eta sa a e nanm ou kote l prale? N ap gade pou n wè la a, kesyon n ap poze tèt nou, kote siperyorite a? Kote mwen pa menm moun avè w la? Kote mwen, nou pa t nan menm lekòl la? Kote nou pa ka dòmi menm kote, nou pa ka manje menm kote, nou pa menm ka chita menm kote? Kote yo? N ap gade kòman mesye a li menm li pral retire tèt moun nan la. Kisa w wè? Kote sèvo a? Se ti zo a k rete. Donk, lè w te sou latè, moun sa a petèt, si li menm li t ap pwofite de anbeli kò l pou l fè lèzòm wè, pwofite pou l gen yon bèl machin, yon bèl kay, pou moun ka wè l genyen, epi li pa t prepare nanm li. Kote nanm li ye nan moman sa a? Pandansetan, li menm li pa konn anyen, li menm li pa egziste ankò, li pa egziste. Èske ou panse, ann gade kòman yo pral retire tèt li ke w toujou konsidere kòm yon sèvo, petèt li te ka yon avoka, yon doktè, yon enjenyè, kèlkonk. Ebyen men ni kounye a, sa w wè la a? Anyen. E se la nou tout prale. Èske sa pa vin nan tèt ou pou ta reflechi, pou w wè ke kò sa a, ke nou bay plis valè ke nanm nan, kò a li menm li pa anyen. Li t ap vo mye si w te aranje nanm ou avèk Bondye paske w gen yon jou w gen kont pou al rann. Pase lavi a se prete yo prete w li. Li p ap ret pou tout tan. Sa vle di, nou sonje ke lè Bondye t ap kreye lòm, li te pran pousyè, li te mouye l, li te fè yon labou, epi se souf li ke li te respire sou labou sa ki fè l te vin yon imen. Kidonk, kò a ap retounen nan pousyè ankò. Men souf sa, nanm sa, espri sa ke Bondye li menm li te soufle nan ou, kisa w fè pou li? Kote l ap ye nan dènye tan yo? Èske w pa panse w gen kont pou al rann, pou di men sa m te fè avè l, men kòman m te fonksyone avè l? Èske lè sa w pral di non, mwen te yon enjenyè, mwen te yon doktè, mwen te yon avoka, mwen te prezidan, mwen te. Non! La a pa gen prezidan, pa gen enjenyè, pa gen avoka. La a nou tout se menm, pa gen rich, pa gen pov. Sa vle di, se sèlman sa w te konn fè a nanm ou, se nanm ou, swa l al rejwi. W ap imajine w, ou te fin sou latè, epi ou vin men kòman w vin ye, epi nanm ou li menm, kounye a l pral nan lanfè, paske w pa t fè pyès preparasyon pou t al jwi nan dènye tan sa a. Donk, konsèy mwen pote pou ou jodi a, pran yon ti tan, apre w fin gad videyo sa a, panse ak lavi w. Panse ak lavi w. Panse ak lavi w. Epi, apre sa, w ap wè dènye jou lè w gen pou al rann kont, Kisa w pral di Bondye? Ki rezilta final ou pral bay? Paske aprè lekòl la, lè vakans ta rive, fò w pot kanè a bay paran w pou pot rezilta a. Enben, m ta swete ke w prepare yon bon rezilta, dekwa lè w parèt devan Sovè a, pou w kapab bay bon rezilta. Ke Bondye beni w.